Bondye lavi a beni nou. Nou kontan apremidi a pou nou salye nou nan non Jezi ki gen tout pouvwa. An Som 119, vèsè 105, nou li, Que ta parole est une lampe à mes pieds, une lumière sur mon chemin. Nan optik sa a, nou santi li nesesè pou nou kapab ede nan mezi posib nan pawòl Bondye a, pou eklèsi, pou fè parèt limyè, pou ede sila yo ki nan fènwa. Nou santi pou nou kapab mete yon etid sou pawòl Bondye a e nou deside mete li chak vandredi si Dye vle a 4 è. Donk, envite moun vin patisipe, vin abòne avèk chanèl la pou nou yonn kapab ede lòt avanse, poze kesyon, sijesyon, entèvansyon pou nou kapab avanse avèk pawòl Bondye. Pèsòn moun pa ka fè volonte Bondye si l pa konnen pawòl Bondye. Se pou rezon sa nou envite nou chak e ou menm envite yon lòt a abòne avèk chanèl la pou nou kapab ansanm aprann konprann pawòl Bondye. Ke Bondye lavi a kapab beni nou e deja mwen remèsye nou chak. Kenbe fèm, pa lage. Se sèvitè w, frè w, zanmi w, Pastè Waldo Fleury depi Mayisad, Ayiti, Kafou Santral, Legliz Kretyèn Oasis de la Foi. Mèsi, Bondye beni nou.